medam k ap mete fo cheve yo, yo toujou ap fè move rèv. Ah, ou pa t konn sa? Kòman sa? Ah ben bon. Sa k pase? Bon, menm medam k ap tande Maten Deba a pandan m ap pale avè nou la, yo pa rann yo kont ke yo konn fè move rèv. Depi se medam k ap mete fo cheve. Sa k pase? Ki pwoblèm? Ah. Yo pa fouti pa fè move rèv lè maten la tout. E gen de medam k ap tande Maten Deba la, se kounye a yo rann yo kont ke yo pa janm fè yon bon rèv depi lè yo. Yo gen lontan yo pa fè bon rèv. Kisa k pase premye maten? Tou depan de fi a. Non, m ka, sa m ka pale ladan l. E gwo koze wi, mesye. Syantifikman, antouka, syantifikman, yon pakèt medam ki wè lòt nasyon ap fè l. Kòrèk. Yo menm yo fè l. Yo pa rann yo kont ke kòmsi move rèv y ap fè yo. Yo fè l. Yo fè l. Avèk cheve a. Paske yo wè lòt ap fè l, yo fè l. Wi. Men, tout medam, tout fanm natirèlman ki gen kontak avèk lakou l ak nesans li, li pa gen dwa sèvi ak fo cheve. Vwala, wi, premye maten. Paske, madam, mesye, ekoute. Gon kontak li pèdi. Kòrèk. Gon kontak li pèdi. Ekoute, sitou medam k ap mete cheve human hair yo. Cheve moun. Èske nou konnen ke kesyon cheve se tout yon endistri? Endyèn yo, chinwaz yo, e anfèt, medam azyatik yo, brezilyèn yo, yo vann cheve yo. A wi. Gon kote y ale, yo vann cheve a. Yo kale tèt yo, yo retire cheve a, epi cheve sa a, se li menm y al fè, y al trete pou yo mete sou mache a. Human hair. Li se cheve moun. Paske lè cheve a sot nan tèt yon moun, li vin tonbe nan tèt ou, mon frè, ou wè kontak la. Donk, ou pa fouti pa fè move rèv. Si cheve a se cheve yon malfektè, kounye a se cheve sa pèmèt tèt a tout ou al kole nan. Tracking and reconciling business expenses across multiple systems can be disjointed. But with TravelBank's end-to-end expense and travel management system, you can gain control of your company spend, manage travel, and even generate Konsa sèlman, paske moun ki nan tèt moun li te ye an. Non, men, mwen nan kon peyi pou gen fo cheve ladan l. Men tande, ah, ou al twò ba, monchè. Ou al twò ba. Ou al nan cheve moun yo. Twò ba ki bò? Ou kite bagay. Non, ekoute. Li pa fè sosyete a anyen. Kòman sa? Kisa l fè? Li pa pote pwoblèm. Se pa de lajan ki pa depanse nan afè cheve, non. Lajan moun yo. E pa nan lajan, e pa nan kès leta yo pran lajan, yo achte cheve yo. Gen de medam la ki gen bwat, ki gen cheve yo nenpòt 40 000 dola, wi. Wi, bon, vwala. Y ap fè tèt yo bèl, antouka. Mwen banm di w. Non, men sa m di w la, li espirityèl, Josué. Tande. Lè l sot nan yon moun nan tèt ou. Non, men, moun sa a. Non, men tande, moun sa a tou, moun sa a gen dwa se yon bon moun. Se sa m di w, non. Nan tèt moun, non, mèt cheve a, cheve, nan tèt moun li te ye a, gen dwa se yon bon moun, se yon moun ki te trè espirityèl tou. Donk, moun sa a, li pa ka fè w fè move cheve. Sa depan de sou ki cheve w tonbe. Si w tonbe nan cheve malfektè, moun nan se nan fèt bay sakrifis bagay. Men jis kote w al chache bagay sa, chèf la? Enben bon, enben, n ap wè sa avèk Jean Sam jedi maten. Mwen menm, mwen konnen li egziste. Samuel Régis, sa fè mal. Mwen menm, mwen konnen li egziste menm. Ok. Mwen konnen li egziste. Ekoute, mon frè, n ap wè kesyon sa avèk Makati Douya, egalman Jean Sam Oxelin. Gen de moun ki pa gen dwa retire cheve nan tèt li menm. Menm. Natirèl. Wi, wi, wi. Kon koneksyon. Wi, wi, wi. Gen de moun nan se natirèl nèt. Epi tout fòs li se, tout fòs li se cheve. Paske gen de medam, mon frè, yo pa janm rann yo kont sa fè y ap fè move rèv. Chak swa se move rèv, wi. Ok, ann di pa egzanp, on moun se on travayèz seksyèl li te ye. Menm nèg, gen nèg k ap mete fo djed yo tou. Jameson, bò la bon? Non, ba m sa bon, mesye. Ba nèg sa bon. Samuel, m pa, m pa, non, kilè bò la gentan long konsa? Tande, bon, ekoute, tande, menm nèg, tande, nèg k ap mete fo djed yo. Wi. Ki mete ralonj nan cheve yo. E pa de move rèv nèg ap fè chak jou, non? Tande, wi. Move rèv. Yo pa, tande. Wi, alò, bon m di w. Se maten an, y ap tande Maten Deba la, yo rann yo kont ke tout move rèv yo konn fè yo, se akoz de sa. Ok. Ann di moun sa a se yon nan tèt li te ye. Nan tèt moun li te ye a se yon travayèz seksyèl. On moun ki konn fè twotwa. Alèz. Epi ki vann cheve l. W ap byen pale. Epi yo fè, yo prepare l epi y al vann li. Kòrèk. Ann ale. Ann avanse, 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 avanse. Èske moun k achte l la, èske l ka rive yon kote? Pale wi, pale wi. Pale. L ap fè alsiyis nan dòmi. Vwala! Sa k pou di w. Enben, se mari fi a pou mande. Wi, paske. Oh! Ekoute, le comportement humain, kòmsi gen de moun ki jwe. Fè maten gen de bagay ki rive nan vi w, ou pa konn sa l ye. Wi. Non, se serye madanm, mesye, n ap pale la. Se yon kesyon denèji. E la, m panse ke sa m ap pale maten, li trè espirityèl. Li pa yon blag, non. Non, se pa yon blag, madanm, mesye. Non, non, se pa yon blag. E depi nan kreyasyon, wi. Tout moun pa kreye menm jan. Tout moun pa fèt sou menm siy. Tout moun pa. Ekoute, gen de moun depi jèm nan tonbe, pou gon espri ki Ki reklame w, ki reklame w. Klè. Sa vle di ke tout moun pa fèt menm jan. Ok, yon manman gen 7 pitit, m pa konnen kèlkeswa sa w ye a, se pa menm bagay. Sa se youn nan kesyon yo. Gen de medam ki konn gen pwoblèm tou wi. Gen de, pa menm medam, nèg k ap mete fo djòd yo. Ou ka, ekoute, mon frè, ou ka wè ou tonbe sou yon pwoblèm nan lavi, ou pa konn kote l soti non. Pa konn kote l soti, yeah. Epi se gade w gade, lè w antre nan fon kesyon an epi w wè ke se Alò, m te konn poze mete sou pa ki pa ke w pa ta dwe mete. Alò, m te konn poze tèt mwen kesyon sa sou ògàn. Kòmsi lè moun nan fè yon grèf, li pran oubyen, ann ta di, moun ki genyen, ki gen pwoblèm kè, Kè, kòrèk. E poumon, Ren, bagay konsa. Ren, bagay sa yo. San tou. San. Kòrèk. E sa k fè gon advantis yo, m kwè. Èske pa advantis yo? Temwen yo? Wi, yo pa pran san. Yo pa pran san. Yo pa pran san. Y ap mouri tou. Nou tout ap mouri. Non, tande. Si w rive nan yon faz. Nou tout ap mouri. Y ap fè operasyon. Wi. Se san pou w genyen pou w kapab fè operasyon. A di moun sa yo dwe pridan anpil. Tande mon frè, mouri lontan. Rapid, rapid. Kijan? Non, mwen menm, si se pitit mwen, ann di pitit mwen, ou wè pitit mwen ou ye. Epi ou se temwen. Sa ka pitit ou a mwen menm? Wi, se pitit mwen ye, wi. Ah, monchè. Wi. Se pa sa w di nèg a timoun maten an, wi. Oh, se pa maten di se yon timoun ye, wi. Wi, timoun, timoun lè. Timoun imakile. Ala kote. M te menm jan avè w, papa. Donk, sa vle di, nan kesyon ògàn nan, mwen m panse li plis konekte. Ann di lè w gen kè yon lòt moun nan ou menm. W ap viv avèk kè yon lòt moun. Donk, ki enpak li ka gen sou, ki chanjman li ka pote nan lavi w? Kòmsi, se trè enpòtan pou n ta pale sa avèk. Antouka, jedi, madam, mesye, n ap wè kesyon sa yo avèk Jean Sam Oxelin e pwobableman Margatou Douillard. Paske kanmenm, se yon kesyon denèji. Se yon kesyon denèji, oke? Donk, nou ka petèt panse ke sa se yon blag n ap bay nan Maten Deba. Se pa yon blag. Se pa yon blag. Paske gen de bagay ki ka rive w nan lavi w, ou pa konn kote l soti. A wi. Ou ka gen devèn, ou ka gen chans tou. Tande mon frè, ou ka gen devèn, ou ka gen chans tou. Oke? Ou ka dòmi epi w ap fè de gwo rèv, de vye rèv tèt chaje ke w pa janm te konn fè nan lavi w. Alò, si plim yo, ou pran human hair lan, men ann di genyen tou se bèt, se ke bèt lan. Wi, ke bèt lan, kòrèk. Se, alò. Tèt chaje nèt. Ou ka rete, ou ka ap dòmi la, wè w ap pran kout pye cheval nan dòmi. Nòmalman, monchè. Kòmsi. Nòmalman, monchè. Tankou jan w di l la, si pa egzanp se yon fanm de sèks, ok, ki vann cheve l. Ou ka wè nan dòmi, nan dòmi epi ou wè, w ap fè tout nan dòmi. Se bagay l ap fè tout lannwit. Kòmsi depi l reve bagay, se bagay li wè. Se fè bagay, wi. Donk, e di koute madam, mesye, ekoute, lavi yon moun se pa yon bagay konsa, konsa non. Kòmsi nou wè se yon blag. Bon, antouka, donk jedi n ap pran kesyon sa a avèk granmèt Jean Sam Oxelin. Antouka, medam, an atandan, mesye gen fo djòd yo. E mesye gen fo djòd yo, donk fò nou veye sa tou. Nou ka petèt ap fè de vye rèv, nou pa konn sa k fè n ap fè vye rèv yo, li ka petèt gen rapò a cheve a. Ok? Donk medam yo tou, nou konn ap fè vye rèv, nou pa konn kote vye rèv la soti. Nou ka panse se boul bwa tèt epi se cheve a. Ok? Antouka, jedi n ap gen kesyon sa a, n ap wè kesyon sa a avèk granmèt Jean Sam Oxelin. Alò maten deba sa papa. Monchè, antouka, fò ta gon on bagay ki fèt wi, pou n ta konnen ki kantite. Majorite, bon, e plis. Gen medam Josue ki gen cheve nan bwat lakay yo pou 40 mil dola. Wi. K achte yo pa pil, pa pakèt. On lace, se 300 dola sa koute wi. Yeah, bon lace. Depandaman de lace la wi. Gen lace jiska 600 dola. 500, 600, wè, yeah, yeah. Sitou, tank li pi long, li pi chè. Epi lace la pa ka ret nan tèt fi a pandan yon semèn. Li ka kenbe l pou yon semèn. Alò, figi, alò, avantaj ki gen, ki pwòp la, wi. Alò, avantaj ki genyen ladann tou, ou ka retire l, ou depoze l, ou mete yon lòt, ou retounen sou li ankò. Wi, apre 2 mwa. Wi, apre 2 mwa. Apre 2 mwa. Ou wè mizè. Mizè pou pòch ou. Tèt chaje, wi, mon frè. Anpil fwa. Se pa pou san rezon lè w wè nèg la di w, hein, ou bèl, retire lace la. Non men, e èske w konnen gen de moun ki pi bèl san lace lan? Alòske li toujou genyen l. Lontan. Ah wi. Lontan, mon frè. Si moun sa retire lace lan oubyen l retire grèf lan, li penyen tèt li. Ou konn sa ki, al nan studio l penyen tèt li. Ou konn sa k pi di a, w ap sezi wè l pi bèl ke. Gen de medam ki gen cheve yo ki long, yo koupe cheve a pou ka mete lace. Yo koupe cheve a wi pou yo kapab mete fo cheve. Alò, lè m konn wè. Mwen m poko janm ka konprann bagay sa menm. Lè m konn wè moun ki gen cheve ap mete yo, m konn poze kesyon, yo di m se, dèfwa yo di se pou pèmèt ke, gen moun ki pa renmen ap plede penyen tout, tout, Wi, wi, sa se très. Gen tou se pou pèmèt ke cheve a repoze. Kòrèk. Pou pa plede penyen, mete pwodui ladan l pou l repoze. Kòrèk. Enben, yo mete grèf. Enben, bon, antouka, medam kenbe la, ba nou kout klòch maten an. Jedi, n ap apwofondi kesyon avèk Maître Jean Sam Oxelin. Ok. Vandredi, e.